Bonjour, bonsoir tout moun. Se emisyon Haïti Cinéma ki antre lakay ou. Yon emisyon ke nou tap tann lontan. Yon emisyon ke anpil aktè, anpil aktris, anpil reyalizatè, pwodusè te mande m emisyon sa. Aprè anpil planifikasyon, ebyen m deside pote emisyon sa pou ou lakay ou. Emisyon sa pa gen anyen a revwa ak kesyon pèsonèl. Se yon emisyon kote nou pral pale sinema. Dabò nou wè non emisyon an ki se Haïti Cinéma. Se atis paw lan, reyalizatè paw lan, pwodusè paw lan ki se Bazile Jetro. Non atis lan se Tchouko. Anpil moun tou rele Mesye Robert pa rapò a siksè feyton Secret du mariage lan ke Fednaelle François te reyalize, anfèt te fè nan peyi an. M kwè nou sonje feyton sa. Jan m te di n talè lan, emisyon an rele Haïti Cinéma, nou pral pale sinema. Nou pral pale de feblès sinema ayisyen an genyen. Nou pral pale de sinema ayisyen an ki sòti pou kraze. Sinema ayisyen an sòti pou detwi. Men m panse genyen on mwayen pou ke nou chanje bagay yo. Gon mwayen pou ke nou sove sinema ayisyen an. Paske yon kestyon de fòmasyon anpil moun souvan ap pale, genyen on ansanm daktè, on ansanm daktris ki dabò entegre nan sinema ayisyen an, men vwala ke yo pa vrèman te pran fòmasyon. Donk, m panse anpil moun ki sanse kòmanse 10 an, 5 an, 7 an, 8 an de sela, yo souvan ap kesyone sa, yo souvan ap opine sa. Donk, kisa nou kapab fè pou nou pèmèt sinema a fèt yon lòt fason? Sinema a se yon bagay ki vrèman prestijye, ki vrèman presye. M panse ke nou kapab fè li de manyè pwofesyonèl pou ke nòmalman lè yon moun Etazini, yon moun an Frans, yon moun Kanada chita l ap gade yon movie ayisyen, l ap santi nòmalman li alèz, li jwenn tout plezi ladan l, se kòmsi l t ap gade yon movie ki fèt a Hollywood. Nou kapab. Nou gen anpil aktè ki fòme, sa nou pa gen dout sou li. Nou gen anpil aktris ki fòme. Si m ta pran tan pou m site non aktè, aktris, dabò k ap fè anpil travay serye nan sinema ayisyen an, m pa kwè ti moman n ap gen pou n pase ansanm nan la, li t ap sifi. Men pa kont, gen de moun nòmalman nou dwe site non yo. Genyen de moun peyi an dwe konnen. Genyen de moun jenès lan k ap entegre dans le monde du cinéma dwe konnen. Pa egzanp, nou pa ka pale de sinema ayisyen, de moun k ap goumen, k ap lite pou kenbe sinema a, pou n pa pale de David Wilgaud. Nou pa ka pa pale de Séjour Jouvens, nou konnen sou non Papi G, k ap fè yon pakèt travay eksepsyonèl nan Sendomeng, sitou k ap voye sinema ayisyen an monte. Nou pa ka pa pale de Jeff Twawa, nou pa ka pa pale de Fednaelle François, nou pa ka pa pale de Strong, nou pa ka pa pale de James Antoine, yon pakèt moun k ap fè yon pakèt travay serye. Nou pa ka pa pale de Tania. Donk moun sa yo se de moun dabò ki fòme, se de moun ki konn sa y ap fè a, e se de moun tou ki santi yo panike lè yo wè sinema ayisyen an vle tonbe nan yon falèz kote yo menm yo bay swè yo, yo bay tan yo, yo bay tout enèji yo. Ann di yo bay yon pati nan vi yo tou pou sinema a kapab, pou yo kapab wè sinema nan yon lòt ang. N ap obsève yon kout poz, n ap tounen tousuit aprè. Retounen aprè poz lan, m ap di mèsi a nou tout ki te pran le swen pou n branche, e moun tou ki pral gade show a petèt aprè yon jou, petèt aprè 2 jou, men kanmenm m deja di nou mèsi pou pasyans nou. Jan m t ap di n talè an la, nou gen yon aktris ki vrèman fè pale de li, se li menm nou pral genyen chans pou nou resevwa sou plato Haïti Cinéma. Nou pral debat yon sijè ki vrèman enpòtan, ki se, kisa n dwe fè, kisa n ka fè pou n sove sinema ayisyen an ki sòti pou disparèt. M panse nou renmen aktris lan, Se tout yon plezi pou mwen menm antanke prezantatè emisyon sa a pou m te vini avèk aktris lan sou plato Haïti Cinéma. Bonswa Badiana. Bonswa Bazil. Se yon plezi pou m resevwa w sou plato Haïti Cinéma. Dabò, se toujou yon onè lè m ap resevwa yon fi. Sa deja anonse, se yon bagay ki serye paske yo souvan di fi se pòt dantre, pa vre? Ok, Badiana, fanatik Haïti Cinéma yo vrèman ta renmen konnen vrè non w, kote w fè etid klasik ou, etid inivèsitè w, si ke w fè li, ki kote w sòti, vwala an gwo, nou ta renmen konnen kiyès ou ye de manyè brèv. Bonjou, bonsoir, sa depan de lè ke nap gade emisyon an. Bonjou avèk tout fanatik Badiana e bonjou avèk tout fanatik Haïti Cinéma. Donk, jodi a mwen se avèk yon kè kontan pou mwen fè pati de youn nan envite ke Bazil sou plato Haïti Cinéma. Donk, non pa m se Badiana Virgile, non ke manman m ak papa m te ban mwen, se Badiana Virgile. Donk, mwen jwe ansanm avè l, se non aktris mwen osi. Donk, Badiana se yon jèn fi, yon makiyez, yon kontab. Badiana se yon aktris nan Team Fednaelle ke nou tout konnen. Se yon kontab. M panse ke se tou. Donk si gen yon lòt bagay, m panse Bazil ap mete. Bon, m wè ke ou se yon aktris ki vrèman boure talan, paske de nos jours, m souvan rankontre aktè, aktris ki pa sèlman jwe, men ki gen yon ansanm de lòt bagay ke yo ka fè an deyò di sinema. Men, kòman w jere sa, kòmsi kesyon sinema epi etid, kòman sa te ye pou ou? Li te fasil? Anfèt, mwen te kòmanse nan sinema, se te an 2020 ou 2020, je crois. Wi, 2020, mwen, sa pa t twò, sa pa t yon pwoblèm non paske mwen te gentan nan katriyèm ane syans kontab. Mwen te gentan nan katriyèm ane, donk mwen ta pral gradye an desanm. Donk epi m potko jwe tou. M potko jwe, se vre ke casting nan te gentan fèt, casting Fedna te fè a, li te gentan fè l, li te gentan rekrite moun l ap pran yo. Donk men mwen menm mwen potko jwe, mwen te vin jwe, m kwè se te nan moman ke m ta pral gradye, donk ki pa t vrèman deranje etid ansanm avèk sinema. Ok, ok, se byen. E kounya la, Badiana, donk 2022, sa fè anviwon 2 zan. Èske w gentan santi w konfòtab an tèm de siksè nan pwojè ou jwe deja yo, kòman sa ye, èske w santi vrèman gen yon avni? Anfèt, nan pwojè ke m jwe deja, wi, te gen yon siksè. Paske, keseswa se Maria la servante, ke Secret du mariage, tou 2 se te yon reyisit paske nan Maria la servante m te jwenn fanatik ki pa t renmen m, ki pa t renmen m ditou paske mwen te anfas Fednaelle. Se sèl moun depi w anfas li vre fanatik w ap voye w anlè wi. Wi. Aprè mwen te jwe nan Secret du mariage ke m pa t anfas Fednaelle men m pa t yon sent non plis. Donk m te gen renmen e detès. Ok, byen. E m konnen Secret du mariage se youn nan pwojè ki te vrèman fè siksè. Dabò, m felisite Fednaelle pou enspirasyon l, paske ekri yon senaryo nan nivo Secret du mariage, li pa t osi fasil. Se pa yon mens afè ke l ye. Dabò, sèn yo te vrèman bèl. Bon, mwen menm, m sonje, m te jwe yon wòl ladan l tou ki te vrèman kraze peyi a, paske m te jwe wòl Mesye Robert, kote Jina vrèman t ap ban m pwoblèm nan pwojè sa. E fan yo te pran lapenn pou mwen tou, paske Jina maltrete m twòp, bagay. Men, frè m, m te renmen pwojè a. Sa k fè, m di Fednaelle se youn nan moun ki boure de talan, yon moun k ap jwe, k ap ekri. Se pa yon mens afè l ye. Bon, pou n rantre nan sijè prensipal la, Badiana, ki se, kisa n ka fè pou nou sove sinema ayisyen an ki sou yon pant pou l disparèt? Paske mwen m se youn nan moun ki kwè nan fòmasyon. E sa k fè m gen yon ansanm daktè, yon ansanm daktris ki deja, bon, nou ka di, m ka oze di nan somè a, paske ann Ayiti la, si w ap pale de sinema ayisyen nan nouvèl jenerasyon sa a, moun k ap fè feyton sou YouTube, m panse ou pa ka pa pale de Tania, ou pa ka pa pale, anfèt m ap di moun ke mwen fòme, se yon ansanm de moun ke m goumen, m lite, paske m souvan di yo, pa gen aktè, pa gen aktris san fòmasyon. Fòk ou konn sa ke w ap fè a. E nou gen Tania ki se youn nan aktris ki vrèman ap krache dife, ki on fire. Li se yon senaris tou, paske m kwè li ki ekri Nathalie, ki se yon bèl pwojè. Donk ou wè nan ki nivo lè, anfèt lè yon moun fòme, ki travay pozitif li ka ofri. Donk, nou vin gen yon ansanm de jèn k ap entegre mond sinematografik lan, ann di sinema ayisyen an, ki swadizan di y ap fè sinema, men lè w gade ofon, ou wè sa y ap fè a pa gen anyen arevwa a le sinema. Sa se yon feblès pou sinema ayisyen an. Paske, lè w ap fè yon bagay ou pa konn sa w ap fè a, kòmsi yo souvan di l nan bon lang kreyòl la, se daso ke w ap fè, ebyen sa w ap fè a, li vin parèt trè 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 amatè. M panse se youn nan feblès ke nou genyen ki pèmèt kounye a la anpil moun wont gade sinema. Anfèt, wont gade pwodui ke nou menm n ap fè yo. Yo souvan di se teyat. Bon, antre parantèz, m pa gen pwoblèm avèk teyat lan, men nan sans moun ki di sa n fè yo se teyat lan, se jis pou banalize travay lan, paske yo di kèt sa a li pa bon, ou konprann bagay moun yo ap fè, annik pran ti telefòn, k ap kòmsi, ki pa menm genyen kapasite, ki pa menm kòmsi ti telefòn trè izi, y ap fè l, sa vin pèmèt ke imaj pa bon, sa vin pèmèt kòmsi yo di a, moun yo pa ak, yo vin pè, yo vin kòmsi pa ankouraje gade pwodui nou yo ankò. Tout sa se yon feblès. Men, genyen lòt aspè tou nan pwoblèm nan. Gen lòt aspè pou nou touche, kesyon rezo sosyo a tou ki vin rantre nan bagay la, ki vin pèmèt tou sinema a vin bese. Men ou menm antanke aktris k ap viv bagay sa yo. Ou jwe nan Secret du Mariage, yon pwojè ki a siksè, Maria la Servante. Se youn nan pwojè tou, vwala, m te kòmanse gade l, ki bèl. E w ap fonksyone a Fednaelle, yon moun ki konn sinema, ou menm kounya la, kòman ou wè sinema nan 5 an, nan 10 an? Donk si l kontinye ap fèt jan l ye a la, kote ke moun yo ap pale mal de li, yo pa vle gade l ankò, yo di sinema a ap kraze, kòman ou wè l nan 5, 10 an? Anfèt, moun sa yo ki ap di ke sinema ayisyen an se teyat, nou mèt di tou se paske se ayisyen k ap fè l. Anfèt, moun sa yo, sa ke yo pa konnen e aktris sa yo tou yo pa konnen, yo pa konnen ke ti feblès ke yo genyen an, yo gen twòp fòs pou yo ta kouvri l. Paske sa ki mennen tout bagay meli-melo, kòmsi se akoz de m ka di ke aktris yo, yo pa konnen, yo pa vrèman ka fè diferans ant vi prive e vi pwofesyonèl. Pandansetan, aktris yo, yo chaje talan, donk sa se yon fòs. Yo gen talan, yo gen reyalizatè, yo gen senaris e yo gen yon platfòm pou yo pwodui. Donk yo gen tout sa ki, yo gen tout akseswa pou yo ta gen, pou nou ta gen yon lòt sinema. Men afòs ke yo pa ka fè diferans ant pwofesyonèl e pèsonèl, donk sa vin yon feblès pou yo e ki vin aji sou sinema. Donk ki vin aji sou, paske rezo sosyo a, si w pa pote ba li, li p ap konnen. Donk se sa w ba li, se li l pran. Donk m panse ke ti pwoblèm sa, se yon ti pwoblèm ke tout moun ka rezoud, men pou rezoud li a tou fòk ou kòmsi ou bay sinema priyorite. Sèt, m gen dwa nan yon pwodiksyon, m gen zanmi. Men se pa yon rezon ke si m zanmi avèk entèl, fò l konnen tout vi prive m. Ok, si m soti la, entèl oblije konnen m te soti m t al la. Non, m vini, m zanmi ansanm avè w, alò ou se kòlèg mwen. Donk n ap travay ansanm, men nou pa zanmitay kòmsi pou m ap rakonte w. Bon, mwen menm m panse ke pou yon aktris ta gen yon zanmi, fòk li pa ta nan sinema. Sa vle di depi li gen nan sinema se yon pwoblèm. Wi, paske bagay la pa vrèman chita sou rezo sosyo. Li chita sou nan aktris yo ak, m p ap di aktè yo paske li rarman pou m tande ke aktè yo fè pati de bagay. Donk, pwoblèm nan se nan aktris yo ankò. Li lè li tan kòmsi pou aktris yo konnen, bon, mwen se yon aktris, entèl se yon aktris, gen bagay pou n pale, gen bagay pou n pa pale, gen bagay, si n ap pale, n ap pale pwofesyonèlman de sinema, eksetera. Certes, Ayisyen, m ka konprann ke m pa byen a entèl, m p ap jwe avè l. Men, tout sa se paske bagay Ayisyen pa janm fini. Yo pa janm piti. Donk, si moun nan di w l ap fè yon bagay la, pou yon ti senp bagay, pou yon dlo w ap bwè, pa egzanp, yon moun gen dwa kòmsi li rayi w pou sa. Men, pa kont, afòs ke w konnen bagay Ayisyen pa janm fini, e l pa janm piti tou, donk li pa yon fòk pou ta rete chita sou sa, kòmsi pou ta di ke, ok, se vi pwofesyonèl mwen, se sinema m ap fè, si m pa byen a entèl, m ka jwe avèk entèl. Non, sa pral depan de kisa w te gen avè l la. Bon, m pa gen pwoblèm sou sa. Men le pwoblèm, se chanje bagay yo, konnen, fè diferans ant vi pwofesyonèl nou e vi pèsonèl nou. Se tout pwoblèm nan sa, m panse, alò, men apa de sa, aktris yo boure de talan, yo gen yon platfòm, yo gen bon reyalizatè, yo gen bon senaris, donk, a kwa bon? Donk, m wè gen tout bagay pou sinema ta bouste pi devan. Ok. E mwen, m pa gen pwoblèm ak kesyon rezo sosyo a an swa. Se litilizasyon an k pwoblèm nan. Exact. Donk, m panse nou te kapab itilize l pou n fè pwomosyon pou sinema ayisyen an, pou n vann sa n genyen ki bon, men se pa itilize l de manyè negativ. Donk, m panse sa se youn nan aspè ki pèmèt ke sinema a vrèman kòmanse ap degringole, paske twòp aktè, twòp aktris vrèman fè dè choz ki pa gen anyen a revwa a le sinema sou rezo sosyo. Men gen yon dezyèm pwoblèm, se kesyon fòmasyon an. Èske w pa remake genyen twòp moun k ap entegre domèn nan, yo pa fòme, moun nan pa konnen kòman pou l ak, li pa konnen responsabilite yon aktè, yon aktris genyen sou yon plato tounaj. Moun nan pa menm konnen kisa sinema a menm vle di. Li jis wè moun ap fè film, moun ap fè feyton, li pote boure tou. Donk w ap wè sa moun nan bay kòm travay lan, sa l di ki se rezilta final la, ki se feyton oubyen ki se fim nan, lè w ap gade ou menm ki pran fòmasyon ou di kèt, sa pa gen anyen a revwa a sa ou menm ou konnen ki se feyton a sa ou menm ou konnen ki se fim nan. Donk se yon pwoblèm de fòmasyon ki vin pèmèt genyen de moun ki chita lakay yo, ki pran telefòn yo k monte sou YouTube, oubyen alepòk te gen bagay tele kreyòl ki konn ap pase fim ayisyen, moun nan te konn di bon, a sa se teyat li ye, se sa m ka gade. Donk sa moun nan di ki teyat lan lepi souvan se paske kèk pa gen anyen, kòm sa l ap gade a pa gen anyen vre ki ale, ki di kèt sa se yon fim li ye, oubyen sa se yon feyton. Men se pwoblèm de fòmasyon an. Nan kesyon bagay casting, gen de moun ki jis fè casting ki pran yon gwoup moun, moun sa yo yo pa fòme epi yo jis fè yon pwojè a moun sa a. Donk moun sa li menm li vin konnen li gentan aktè, li konnen li gentan aktris, epi li menm tou li di bon m pa fè pwojè pa m. E lè w gade wè moun sa a di bon m gon feyton m ekri. Moun nan pa konnen anyen nan teknik d'écriture scénario, kòman yo ekri yon senaryo, kòman yo ekri yon fim. Li pa konnen jan de bagay sa yo. Men tout sa se paske depi a la baz, lè l t ap fenk entegre, l t ap inisye l nan mouvman an, li pa t pran fòmasyon. Sa li vin koze yon pwoblèm ki pèmèt ke sinema pa ka avanse. Sinema pa ka ale kote l ta dwe ale a. Kisa w ka di nan kesyon sa a pou moun ki pa pran fòmasyon, k ap jis vin entegre mouvman an, ki sòti pou kraze sinema nan men nou? Bon, m panse ke se yon pwoblèm de tèt ansanm, sa se mwen menm. Donk m panse se yon pwoblèm de tèt ansanm. Donk si moun sa te gentan antre nan casting, li te gentan ap jwe avèk entèl, li sèlman tande non l ap fè nan de twa kòmantè, li wè ke li gentan an mezi pou li ta gen yon staff. E kisa ankò? Se pa vre, alòs, aprè se pwoblèm tèt ansanm nan, paske l pap met tèt ansanm avèk moun ke li ye a pou l fè pwojè a mache e pou l fè pwojè a gen plis siksè, men de preferans li prefere al fè staff pa l, sa tou se yon jalouzi. Donk, pou tout moun, lè sinema te pot, alò, lè moun, lè aktris yo, gran aktris yo, tankou Fednaelle, eksetera, donk yo potko jwenn yon platfòm tankou YouTube ki peye, pa t gen tout moun sa yo nan sinema. Donk, imedyatman ke moun nan konnen YouTube peye, li konnen se konsa, sa annik fè pran 2 telefòn epi filme epi mete l sou YouTube. Epi on fwa ke yo poko ka jwenn randman, yo gentan dekouraje. Donk se pa moun ki renmen sinema, se pa moun k ap fè sinema. Donk se moun ki jis vle konnen kisa, ok, ki bezwen touche yon frè tou. Kòmsi gen de moun ki pa menm, ki pa travay, kòmsi yo pa bezwen chèche travay, yo jis di konsa, bon, si entèl fè tèl bagay, mwen menm tou m ka fè l. Yo jis monte sou rezo sosyo, epi yo ap fè, yo pa pran okenn fòmasyon, yo pa konn ki kote moun sa a sòti pou l rive kote li ye a. Men tout sa ki enpòtan pou yo se fè lajan. Donk, mwen panse ke yon jèn ki ap rantre nan sinema a aktyèlman la, li, e pa aktyèlman la non, alò, depi se jèn ki vle rantre nan sinema a, si moun ki pran nou an, ki fè casting nan, li pa ba nou enfòmasyon, m panse ke ou menm si w renmen sinema, li vrèman preferab ke ou menm ou ka chwazi fòme tèt ou si w vle ale lwen avèk sa. Donk si moun nan, li jis fè casting, donk li pa bezwen konnen, li jis gen popilarite l deja, li jis bezwen fè casting pou l rantre plis lajan. Donk ou menm, si w gen anvi kontinye nan sa w fè a, donk li preferab ke ou pran yon fòmasyon e ou gen tèt ansanm avèk moun sa ke w rantre nan casting nan. Paske lè ke ou annik rantre epi ou di konsa ke ok, m rantre, m pral dèyè pou m fè lajan pa m tou. Se pa konsa moun nan annik rete li fè kòb lan. Donk li gen anpil sakrifis, li gen pa dòmi, li gen pa manje, li gen fè jounen nan tounaj ki li fè kòb lan. Donk lè ou menm ou wè sa, se pa annik pote boure. Donk se si w renmen sinema, e pou fè sinema an Ayiti fòk ou renmen l. Paske depi w pa renmen l, w ap kanpe nan wout kanmenm. Trè byen. E ou vrèman avanse a yon tèz ki enpòtan. Dabò, m souvan di l, An Ayiti, se 2 sig ki mache ansanm si yon moun vle antre nan sinema. Dabò genyen youn nan sig ki se AP, Amour, Patience. Donk si w pa gen amou pou le cinéma haïtien, ou pa ka antre ladan l. Donk si w pa gen pasyans tou, yow, aprè 3 mwa, 6 mwa, 1 an w ap bay vag. Paske mwen m kòmanse nan sinema an 2010, fen ane 2010, m kòmanse fè kòb nan sinema an 2018. Donk, ou wè si m pa t gen amou, m pa t gen pasyans pou li, m pa t ap rete. Tania kòmanse an 2010, dabò se mwen ki entegre Tania dans le cinéma. E yon pakèt lòt ankò, m panse fanatik Haiti Cinema yo, nan chak emisyon k ap fèt, n ap konnen ki ansanm aktè, aktris ke mwen fòme, k ap pete plafon nan moman an, k ap fè kòb nan moman an, k ap byen vire. Se de moun ki te gen amou, ki te gen pasyans, jounen jodi an la, y ap satisfè nan, oubyen y ap rekòlte, vwala, nan fwi pasyans. Dènyè kesyon n ap poze w pou n fini avèk show a, m konnen ou se yon moun ki vrèman prese, nou p ap kenbe w twòp. Ki pwojè w genyen w ap travay sou aktyèlman la? Ki pwojè Badiana genyen? Badiana poko gen pwojè, alò pwojè m yo se toujou ansanm avèk Fednaelle. Donk m panse ke nan yon ti tan ki pa twò long, m ap retounen sou kèk pwojè, men m poko konnen, m poko ka ba w enfòmasyon de sa. Ok. Ebyen, se te yon plezi pou n te resevwa w, Badiana, sou plato Haiti Cinema. Donk, nou espere rewè w ankò sou plato a yon pwochèn fwa. Donk, m panse fanatik Haiti Cinema yo kontan pou yo te gade aktris yo renmen anpil la ki se Badiana. Donk, pou yon dènye mo, ou gen moun w ap salye? Anfèt, m ap salye tout fanatik Badiana yo, tout fanatik, m konnen ke menm si nou ka petèt pa remake sa, men m gen anpil fanatik, alò mwen fyè de kantite ke m genyen an, e m ap tann toujou, m ap tann lòt fanatik toujou, e mèsi ansanm avèk tout fanatik ki toujou sipòte m nan ke se swa achte pwodui ke m ap vann yo, Ke se swa se abòne e ansanm avèk kont Instagram mwen an e chanèl YouTube mwen an. M ap di mèsi ansanm avèk Fednaelle François ki kapab fè kounya gen kèlke moun ki kapab wè Badiana e konn Badiana. Donk mèsi ansanm avèk tout moun ki renmen m e m pa kwè m gen moun ki pa renmen m. Paske mwen renmen tout moun, mèsi, mwen renmen nou anpil. Mèsi a ou menm ki tap swiv show sa, mèsi a kameramann nou, mèsi a staff Bazil Production, mèsi a tout moun, ret branche al swiv show a, dabò al abòne a Tchouko Feeling pou n pa rate pyès show. Ale a la pwochèn. Ciao.